Men yon opsyon ou sipoze aktive kounye a si w gen yon telefòn Android. Opsyon sa lè l aktive sou telefòn ou an, l ap difisil pou kamera telefòn ou an li menm li ta ouvè. Jan n wè l nan videyo a, e lè n ta eseye dezaktive li anlè a la, kamera telefòn mwen an l ap ouvè nòmalman. L ap itil ou si toutfwa gen anpil moun ki toujou ap manyen telefòn ou. Pou aktive opsyon sa, ou prale nan paramèt telefòn nan, w ap desann anba nèt, ou pral nan opsyon ki make option de développement. Si telefòn ou an li menm li poko devlope, di m sa nan seksyon kòmantè videyo a pou m fè yon videyo espesyal pou ou. Paske se lè telefòn nan li menm li devlope w ap jwenn opsyon sa ladan l. Lè w fin rive nan option de développement, ou pral nan opsyon ki make Mosaïque développeur raccourci. Lè w fin rive anndan pati sa, si opsyon sa li menm li te dezaktive, w ap aktive li. Sensors off. Ou mèt desann ba notifikasyon telefòn ou an, w ap wè l aktive anlè a la, epi n ap fè back. Lè n eseye ouvè kamera nou, kamera pa ouvè e lè n al dezaktive li, kamera nou an li menm l ap ouvè nòmalman. Opsyon sa lè w aktive li tou, ou sipoze konnen mikwo telefòn ou an li menm l ap koupe. Abòne pou plis.